Ki tenten, ki tenten sa di w la? Misye te konn nan visye a tou? Salut tout fanatik nou yo, sa se fason w kapab abòne avè paj Facebook la. Peze ti sin plis la epi lap moute sou fòm yon kwa. Mèsi. Cheri. Baby. Konnen m tèlman kontan gen w nan vi m cheri, ou fè toujou fè m kontan wi. Wi, an pasan fò m di w, alò, premye fwa wi nou fè ti mache sa, nou pale de tou e de ryen, nou pale de avni nou tou sa. M pap ba w manti, m te vrèman renmen ti mache sa nou te fè a. Se enpòtan cheri, se enpòtan. Ban m di w cheri, ou se sèl moun kòmsi ki fè kè m palpite. Palpite. Yo menm tou wi cheri, men te ban m di w non, ou konnen depi, cheri ou konnen m swaf. Chay! Ou swaf? Will you keep quiet? Fò w fè yon bagay ban m bwè, m swaf. Depi tann dat sa m ap mache la, mezanmi fò w ta tou wè sa tou m swaf. Men cheri, se sa. Saliv mwen sèch ba, fò m ta bwè yon bagay. Oh! Lòm pa viv de bagay sa sèlman, ou swaf talè w di m ou swaf. Cheri, degaje w pou achte yon bagay ban m bwè paske m swaf. Èske m ap rete mouri? W ap achte yon bagay ban m bwè cheri, oh oh. Degaje m. Lavi a di se vre men kanmenm fò w achte yon bagay ban m bwè. Sèl ou k nan lavi di, valè moun k ap achte bagay nan lari a. Degaje w achte yon bagay ban m bwè cheri, m swaf. Ebyen kòmsi eksplwate w ap eksplwate m. Eksplwate w la, sa vle di ou pa gentan konnen tann dat nou t ap mache a fò w ta achte yon bagay ban m bwè. An byen oke, an byen oke. Ebyen, sa pou te tann dat sa cheri, ou kite m ap plenyen poutèt yon ti bagay pou m bwè. Ou mèt ret tann mwen la, ret tann mwen la, m pral achte bagay pou m bwè. Pa sove sou mwen non. Non. M ap vini, m p ap sove sou ou. Genlè konnen m nan tenten avè l. Tann dat sa m ap mache ansanm avèk li, kòmsi pou m pa ta fè l al achte yon bagay ban m bwè. Sa m ta ye la. Chay! Tann dat sa Bendji poko ka vini oh swaf ap tiyem genlè e sovel tou sove. Chay! Li e mafya li. Oh sak pase w la? Wi baby kote bagay la? On bagay byen bouche ou pote ban mwen genlè e kèk bagay ou ramase. Chay! Bon bagay mwen la sa e sa m pa renmen avè w. Sa w konnen k fè l debouche a? Djindji! Kounya la la lap bwè lap bwè lap bwè kounya la m ta pral achte l pou li m pran l map bal kòb la talè. Fouke! Non li pa rès non li ou bwè bwè pou wè li pa rès non cheri li pa rès non. Chay! Bon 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 bon. Oh bagay ou pot pou mwen wap bwè tou? Non sa sa m pa renmen nan ou an. Cheri li pa gen bon gou non men m te swaf anpil. Chay! Li pa gen bon gou pou sa pa ban m. Li pa gen bon gou li pa gen bon gou ok goute pou wè m di w li pa gen bon gou se visye. Will you keep quiet? De tout fason li bon pou swaf la pase swaf la pase. M te swaf anpil m bwè l men m pa renmen gou a ebyen ann ale non. Ann ale n ap fin bwè tout pou m ka bay Djindji kòb la. Ou pral wè sa m pral di w. Gade, yo tankou yon papiyon de koulè. Chay! Egri de nou, egri de nou, wè relasyon ap byen mache. Cheri. Ban m etire pay nan tèt ou. On nèg ki chich li ye, li pa t ap dakò non si l te wè lè m pran l la. Chay! M bon sou. Bendji bon sou ou cheri. Li pran Robinson la pote ban m bwè. Wi, m bay madanm mwen. M bon sou ou. Robinson sa? Aslè, aslè. M fout bon sou ou menm. M pa konn anyen de Robinson sa non mwen. Ki tenten, ki tenten sa di w la? Misye te konn nan visye a tou? Chay! Woy! Woy! Kilè, e pa t pou Robinson a te ye Djindji? Mwen menm. Chay! Jezi! Sa w fè m la pa sere bav moun fou kote ban m bwè. Will you keep quiet? Ki tenten sa w fè m la? Ki tenten sa w fè m la? Gade yon kaka mesye. Gade tenten yon bagay pou m bwè li.